Hello, hello! Non pa m se Za, yon jèn fi ki nan ventèn li, ki ap viv Okap e ki ap chèche kisa l ka fè pandan peryòd summer a pou kreye nouvo souvni, toutpandan m ap kenbe timoun nan mwen an vivan e viv nouvo eksperyans. M te reflechi epi m vin fè yon lis ki genyen ladan l kèk bagay, kèk eksperyans ke m ta renmen viv pandan 93 jou ete yo. M pral pataje lis sa avè nou, men anvan m ap di nou poukisa m fè lis la ane sa. Se pa yon bagay ke m konn fè vre, se premye eksperyans mwen avè l. Nòmalman, m konn fè yon lis pou mwa me, paske mwa me se mwa m pi renmen nan ane a. Donk m konn fè yon lis kèk bagay ke m ta renmen fè oubyen viv pandan mwa me a. M te fè sa ane sa e m te pran anpil plezi ladan l. Apre sa, m di, bon, poukisa m pa fè youn pou summer an tou? Ane pase, m te viv yon bèl summer, m te viv yon bèl ete ane pase. Bon, m panse m pral yon ti jan twouble sou kòman pou m rele summer a. Èske m ap di summer, èske m ap di ete, èske m ap di gran vakans? Donk, kèlkeswa youn nan twa sa yo n tande, e menm pepe blan. Donk, m te reflechi sou fason ke, jan m te di nou nan kòmansman, m vle kenbe timoun nan mwen an vivan, sou fason ke m te konn viv peryòd gran vakans lè m te nan etid klasik. Fason m te konn ap veye peryòd sa, epi m reyalize ke kounye a m jis, sa jis pase konsa konsa. Donk, m di ane sa, m pral gade kòman m kapab fè pou rann peryòd sa espesyal. Pou sa, m fè yon lis ki gen plis ke 40 aktivite, men m ka pataje 40 avèk nou oubyen plis toujou ke m ta renmen fè pandan peryòd gran vakans la. M fè yon lis ki gen ladan l anviwon 40 aktivite ke m ta renmen fè pandan peryòd gran vakans la. Pou m fè lis la, sou kisa m baze m? M baze m sou sa ke m ta renmen fè pandan ane 2024 la, paske m gen yon vision board, anfèt, m renmen fè lis. M gen kèk bagay tou ke m di ke m ta renmen fè nan laj ke m ye kounye a. Donk, m pran ladan l, m pran nan lis sa m vle fè pandan ane a, m pran nan lis sa m vle fè pandan laj ke m ye a, epi m pran nan lis kòmsi sa ke m renmen fè, sa ke m te renmen fè nan gran vakans lè m te pi piti. Donk, men lis la, m pral li pou nou. M gen lis la nan kaye m, m gen lis la sou telefòn mwen, epi m pral fè l sou Bristol tou. M konte fè videyo lè m ap fè l sou Bristol la pou m poste sou Instagram avèk TikTok, petèt nan Shorts YouTube. Donk, premye bagay ke m ta renmen fè, se gen yon woutin matinal. Ye, m ekri l an anglè, sa fè nou wè m fon ti jan anvan m pale a. Wi, donk m ta renmen gen yon morning routine. N ap gen yon videyo detaye sou sa paske m vle swiv mwen pandan woutin matinal la pandan yon mwa omwen epi montre nou kòman sa ye. Bon, ane sa a, premye jou summer an se 20 jen. M gen difikilte, 20 jen ap yon jedi. Si m kòman, depi m kòmanse yon bagay nan mitan semèn, l ap yon ti jan difisil pou mwen pou m kenbe, m konnen sa dwòl. Donk m panse m ap kòmanse woutin matinal la depi 17. Donk depi yon lendi 17 m ap kòmanse pito olye m kòmanse 20 jen. Donk kisa m vle fè nan woutin nan? M vle fè egzèsis chak jou, omwen 10 minit stretching. M vle kòmsi fè pilat tou oubyen cardio, sa depan de kòman m santi m. Epi pase yon moman san telefòn, fè meditasyon, planifye jounen m, kòmsi fè lis kisa m ta renmen fè pandan jounen an, elatriye. N ap gen plis detay sou sa nan videyo k ap fèt pou sa. Lòt bagay ke m ta renmen fè tou, se gen yon gardewòb ki fè m panse a ete, kòmsi kreye yon gardewòb pou peryòd la. M gen lontan m pa achte rad vre, e m reyalize ke pandan kòmanse fè cho a, m pa ka jwenn rad pou m mete, paske pifò rad mwen gen manch, pifò rad mwen kouvri. Wi, m konnen m ap viv nan yon peyi twopikal, kòmanse a fè frèt, men bon. Se sa. Donk, m fè yon lis sou kèk mòd rad ke m ta renmen gen pandan peryòd la, ti wòb ak bretèl, epi gen plis kimono tou. Kimono se kòmsi kouvèti ki konn gen sou rad yo. M ap mete foto pou nou sou sa m ap di yo. Epi gen plis bout pantalon, mete plis koulè cho. E m ap enspire m pou sa sou kòman m ta renmen abiye pandan ane a, paske m te fè yon lis kòmsi kòman m ta renmen gardewòb mwen ye plis pandan ane a, m ta renmen mete plis ti rad kòmsi ki seksi, ki gen gwo koulè, bagay sa yo. Donk, m ap enspire m sou li tou pou m kapab fè lis lan. N ap gen yon videyo detaye sou kòman sa ye e lè m ap fè. kòmsi mete ti videyo kote m pral nan pèpè, si posib, paske nou konnen mwen menm avèk fi mwen nan lari. Donk, mete pou nou kòman sa ye pandan m pral achte nan pèpè a, epi apre sa, fè yon ti haul, montre nou kòmsi sa m achte yo, kòman sa ye, elatriye. M vle fè yon jounen san m pa itilize telefòn mwen. M remake ke m itilize telefòn mwen tout lajounen, menm lè m pa gen bezwen pou sa. Pifò fwa m pa itilize telefòn mwen, se paske m ap dòmi. Si m ap fè yon travay, menm si m p ap itilize telefòn mwen, telefòn mwen ap itilize. Paske swa l ap fè mizik, swa m ap gade yon fim ladan l. Apre sa, m vle fè yon sòti nocturne kanmenm, epi asiste yon leve solèy bò lanmè. M panse sa ka fèt apre pwogram nan, si posib. M vle ale nouvo kote tou, e ke se Okap, ke se nan peyi a, m reyalize ke gen anpil kote Okap ke m poko ale, gen kòmsi ke se restoran oubyen lòt bagay konsa, gen bon de twa bagay Okap ke m poko fè, ke m poko viv. N ap vini sou sa apre. Apre sa, m vle ale nan Nòdwès. Sa a nan vision board mwen, m di nan 2024 lan, fò m ale nan Nòdwès. Donk, fanmi bò kot manman m soti nan Nòdwès, m pa janm ale nan Nòdwès. Fanmi bò kot papa m soti nan Nòdès. Manman m tou gen fanmi nan Nòdès. Men pou gran vakans, nan kòmsi lè w konn al wè fanmi, se plis nan Nòdès ke m konn ale. Ane sa a, m vle ale nan Nòdwès. M deja fè lis sa m ta renmen fè pandan m nan Nòdwès. Rad ke m ta renmen gen nan valiz mwen, lòbèy lòbèy, si m ale, bon pa si m ale, lè m ale n ap gon videyo sou sa kanmenm. M vle mete koulè nan cheve m tou, e sa se yon bagay ke m te fè depi lè m gen 9 lane. M vle mete koulè wouj nan cheve m. M te di lè m fini lekòl m ap mete l, m gen zan fini lekòl m pa janm mete koulè a. Donk m di m ap fè sa ane sa. E bon, siman n ap gon videyo sou sa. Men pou kòmsi koze cheve a tou, m ap tou pwofite pale nou de kèk objektif ke m gen pou cheve m. M vle penyen plis ak cheve m. Kòmsi paske cheve m kòmanse pouse, m pa t tout janm tout degre gen cheve sa lè m te piti, m te yon timoun tèt kwòt. Donk kounye a m kòmanse gen cheve, m vle ka jwe plis ak cheve m, viv plis eksperyans avèk cheve m e m vle penyen pandan peryòd ete a. Sa ki dwòl, paske lè kòmsi m te lekòl, m te konn ap veye gran vakans pou m met alonj. Epi kounye a m nan gran vakans, m anvi penyen ak cheve m, kòmsi. E pou sa m gen kèk bagay ke m vle achte, m vle achte madyòk, m vle achte klips tou. Kòmsi m vle achte akseswa pou cheve m, mouchwa elatriye pou lè m ap penyen ak cheve m pou fè bèl, bèl ti bagay nan yo. Nou konprann, nou konprann. Apre sa m vle jwenn yon pastan. Lè m te piti, m te konn al nan kou pandan gran vakans. Sa se yon bagay ki fè pale, gen paran ki twouve ke ou pa oblije voye timoun nan nan kou pandan gran vakans, gen lòt ki twouve ke l nòmal pou voye yo. Manman m te nan moun ki twouve ke l nòmal pou voye yo. Donk, m vle jwenn yon pastan pandan gran vakans lan ki ap pèmèt mwen pa itilize telefòn nan. Pou sa, m panse a kwochè. M ka petèt swiv yon kou kwochè oubyen eseye fè jadinaj avèk manman m, paske manman m renmen fè jadinaj. Eseye kòmsi fè jadinaj avè l pou m wè kòman sa ye. Apre, apre, m vle fè braslè. Donk, pou moun ki pa konnen, m gen yon biznis ki se Biza. E kòmansman Biza, se braslè ke m te konn fè pou vann. E nan vakans tou, lè m te fin pase egzamen sizyèm ane, manman m te fè m kado yon bwat ki gen kòmsi yon kit pou kapab fè braslè. M genyen nan bwat sizyèm ane a jis kounye a avèk lòt bagay ke m te achte pou m fè braslè pou Biza ke m poko janm itilize. Donk m vle fè braslè pandan peryòd sa pou mwen menm epi pou m fè kado tou. Sa se yon aktivite ke m vle fè avèk yon zanmi m, nou deja pale sou sa, n ap planifye pou nou fè l ansanm. Apre sa m vle koud yon valiz. Donk m renmen tote bag anpil, m vle koud yonn mwen menm. Paske nan youn nan gran vakans yo, m te swiv yon kou kouti, m pa janm vrèman fè pratik, men ane sa m vle koud yon valiz pou mwen. N ap fè sa nan gran vakans la. M vle ale nan plaj, e nan nouvo plaj, ke se Okap, ke se nan Nòdwès, lè m nan Nòdwès lan. Epi m vle pran yon seyans masaj tou. M vle pran yon seyans masaj, ke se sou plaj oubyen yon kote ki trankil, paske mwen renmen seyans masaj, lè m pran masaj m santi m byen. M vle omwen pran yon seyans masaj pandan peryòd gran vakans la. Oh, m te bliye di nou, m panse sa se nan kòmansman. Donk, gran vakans, summer ane sa a ap dire 93 jou. Donk, se 20 jen pou rive 22 septanm. Donk, tout sa m pral di nou la a, m gen anviwon 93 jou pou m fè yo. Men, pou kòmsi pou m pa mele epi pa panse ke m gen tan devan m toujou, m ap pataje kòmsi men kisa m ta renmen fè nan jen, men kisa m ta renmen fè nan jiyè, men kisa m ta renmen fè nan out, men kisa m ta renmen fè nan septanm. N ap pouswiv. Donk, m ta renmen fè yon seyans sinema lakay m. Donk, youn nan bagay ke m vle fè pandan peryòd sa, se pase plis moman avèk fanmi epi zanmi m. M panse seyans sinema, m ka òganize l avèk moun ki lakay la pou nou fè sa ansanm. Pa jis kòmsi gade sinema, men prepare kòmsi manje pou sa, chwazi yon fim ansanm, kòmsi gon ti anbyans nan ladan l. Apre sa, m vle genyen yon seyans photoshoot pou kòmsi di Hello Summer. M deja planifye sa, m gen enspirasyon sou kòman m ta renmen foto yo ye, elatriye. Epi m ta renmen gen yon seyans foto tou pou anivèsè m. Anivèsè m se an septanm, donk li tonbe nan peryòd summer. Epi m ta renmen kreye plis souvni, jan m te di nou sa. E pou sa, m vle enprime foto. M vle fè foto, epi enprime foto yo pou m mete yo nan yon albòm, epi gen vlog tou, fè kòmsi ti vlog tanzantan pou m poste sou YouTube pandan gran vakans lan. M vle òganize yon pop-up shop, yon vant an plen è pou biznis mwen e vintage. Donk m gen Biza, Biza gen pral gen 6 an nan summer jisteman paske m te kòmanse l pandan yon ete. Donk Biza pral gen 6 an. M vle kreye yon, m vle òganize, pa kreye, m vle òganize yon vant an plen è pou m kapab vann kèk nan bagay ke m genyen yo. Epi m vle fè kado. Jan m te di nou an, m vle pase plis tan avèk zanmi m epi fanmi m. M vle fè plis moun ke m kapab kado, paske sa se yon bagay ke m renmen anpil e se yon bagay ki enpòtan pou mwen. Epi m vle pran swen po m, fè kòmsi pwodui e mwen menm m kòmanse achte sa m ap bezwen pou sa epi kreye yon woutin. Ase souvan moun ap mande m, moun ap fè m konpliman sou po m, ap mande m kòmsi skincare routine mwen. M panse ke m gen anviwon 1 an, m pa vle egzajere pou m pa di plis, ke m pa vrèman rete sou sa. Kòmsi m jis benyen, men m pa fè mask vre, m pa rete sou bagay konsa, m pa achte pwodui espesyalman pou sa. Menm si m pa fè yon routine ki tchak tchak, men m vle kòmsi achte kèk ti bagay pou po, tankou krèm solè, elatriye. M vle fè touris Okap. Eksperyans sa fò m viv li nan ete a. Menm si l pa a grand echèl, kòmsi menm si m pa reyisi fè l yon fason pou m depanse twòp lajan, men m vle viv yon jounen pou m santi ke m ap fè touris Okap. Ane pase m te ale Ench, te gen yon maten ke m te leve pou kò m epi m te pran moto, antre nan vil la, flannen mache, m te santi m byen. M te renmen sa, m vle fè sa omwen yon jou Okap tou. Epi m vle kondi, m aprann kondi, men m pa pratike vrèman. Pou koze kondi a, m pral mete plis detay ladan l, kòmsi bay, fikse tèt mwen yon kantite èdtan ke m ta renmen kondi pandan 93 jou sa yo. Apre sa, m vle poste 14 videyo sou YouTube pou pi piti. E pou sa m panse l ap fasil paske m ap itilize sa m ap fè pandan summer an pou m kreye videyo, tankou lè m ap bay cheve m koulè, m vle fè yon videyo sou sa. E lè m ap prepare rad mwen pou summer an, m vle fè yon videyo sou sa. Donk, m panse sa ap pèmèt mwen ka jwenn 14 videyo ke m vle yo. M vle fè 4 epizòd, eskize, m vle fè 4 epizòd pou Sòkòy. Donk, Sòkòy se podcast mwen. E nou gen vèsyon odyo, epi nou kòmanse gen videyo, gen yon videyo Sòkòy sou paj la, m ap envite nou al gade l si nou poko fè sa. M vle fè 4 epizòd Sòkòy pou peryòd sa. M gentan gon lide sou sijè yo, donk kounye a se jis chèche moun yo, jwenn yon lè k bon ni pou mwen ni pou yo, epi baton. M vle li 3 liv. Lontan, m te konn li liv anpil. M te konn pa dòmi pou m li liv, epi m pa konn sa k pase, m vin pa vrèman fè sa ankò. M vle rekòmanse. M gen yon pakèt liv lakay mwen ke m poko li. Donk, nan tout liv sa yo, m ap chwazi 3 pou m li pandan peryòd sa. M vle fè kòmsi 3 date pou kò m, kòmsi mennen tèt mwen soti 3 fwa, yon fwa nan plaj, epi gen kèk restoran tou ke m anvi ale, ke m panse m ka ale nan yo, elatriye, nou ka gen ti videyo sou sa tou. Apre sa, m vle fè, bon, kounye a nou pral plizoumwen antre nan pati manje. Youn nan objektif ke m fikse tèt mwen pou ane sa, se jere alimantasyon m. Nou nan sizyèm mwa nan ane a, m pa prèske santi m fè sa vre. Donk, m panse si kòmsi m chèche kèk summer drinks, ti bwason dete, bwason estival, brèf, nou konprann, ke m ta renmen fè. M panse sa ap enteresan anpil e kòm eksperyans, e m ap fè ti videyo, men m panse plis pou Instagram. M ap fè ti videyo, poste nan stories mwen lè m ap eseye resèt yo, kòman m jwenn yo, elatriye. Bon, pou sa m pral gen kèk depans pou m fè, pou m achte fwi, pou m achte bagay pou fè koktèl yo. Bref, m vle fè yon semèn, m vle fè yon semèn de lavoka, yon semèn de la mang. Donk, cela consiste en quoi? Se kòmsi fè 5 jou pou piti nan semèn nan, kote m entegre zaboka a nan tout sa m ap manje. Li ka kòmsi resèt diferan, konsa tou li ka menm resèt la, men m vle gen 5 resèt diferan. Zaboka, ka gen guacamole, ka gen kòmsi yon lè se avoka toast avèk pen epi ze, ka gen lè m manje zaboka an tranch senp, ka gen lè se salad zaboka, nou sou menn. Epi pou semèn mang lan, se menm lide a, ji mang, salad mang, manje mang kòmsi an tranch, elatriye. M vle fè yon gato ranvèse a lanana. Apre sa, m vle glase yon gato tou. M toujou ap achte bagay pou m glase gato, m pa janm glase gato. Tout lajounen m ap fè gato, tout lajounen kòmsi m ap fè patisri, m pa janm glase gato. Ane sa a, m vle glase omwen yon gato. Apre sa, m vle manje yon manje pou premye fwa. Pou sa, m te mete sushi, paske m poko janm goute sushi e gen yon restoran Okap ki gen sushi ladan l. Donk m panse m ka ale goute l. Epi lòt bagay ke m te di se melon. Wi, m konnen. Gen melon Okap. Tout lajounen gen melon lakay mwen, men m pa janm kòmsi mete melon nan bouch mwen vre. Donk m vle goute melon epi itilize l tou nan resèt ji ke m vle fè yo. M vle rekreye kèk manje ke m wè sou TikTok avèk Pinterest. Epi m vle ale Sitadèl. M ale Sitadèl 7 fwa oubyen 8 fwa deja. Men ane pase m pa t ale Sitadèl. M te gen yon mòd prèske chak ane m ale Sitadèl. Donk ane sa a, m vle ale Sitadèl. Epi m vle fè zong mwen pou kò m omwen 4 fwa. M te aprann fè sa nan mwa me a, se youn nan bagay ke m te vle fè nan mwa me. Donk fò m fè pratik zong yo. Bon, mwen te zong yo, mwen te fè zong nan wi, men nou konnen. Epi m vle ale nan yon road trip nan yon vil, swa nan nò oubyen nòdwès, epi m vle kondi nan road trip la. Donk m pa konnen se 30 minit, konbyen tan, men m vle kondi pandan road trip la ap fèt. Epi m vle viv nouvo eksperyans Okap. Donk m fè yon lis kòmsi antanke moun ki ap viv Okap pandan yon bon moman, gen anpil bagay ke m poko fè, tankou m poko janm ale nan yon match nan camp, moun Okap k ap konprann. M pa renmen match, m pa fanatik foutbòl, men bizarman, m anvi al gade yon match nan camp. Sa m p ap fè l pou kò m, gen yon moun nan kontak mwen m wè ki ale nan match nan camp ase souvan, donk m ap pale avè l de sa pou yon lè l a prale pou n al ansanm. E siman, fò m filme videyo sa. Gen lòt eksperyans toujou, men nou p ap antre twò fon pou videyo a pa twò long. Epi, m vle fè piknik. M vle fè piknik sou do kay la, m vle fè piknik nan plaj, epi m ap chèche piknik lòt kote tou. Ke se pou kò m oubyen ke se ak zanmi m, m vle kòmsi fè ti soti, chita, pwofite de solèy la pou manje elatriye. Epi apre sa, m vle fè yon aktivite ki louvri pou m ka rantre lajan. Paske, jan m sot, tout bagay m sot ap di nou la, nou wè e depans. Ok? M vle fè yon summer wardrobe, depans. Oh, m gen yon bidjè pou sa, men depans kanmenm. M vle kòmsi jere alimantasyon m, depans. Pou achte fwi, pou achte legim, tout bagay sa yo. Pi fò ale Sitadèl, depans. Tout sa m sot di nou la a e depans. Donk, m bezwen yon fason pou m kapab rantre lajan. Donk, m panse m ka òganize yon aktivite. M poko fin si sou ki aktivite l ap ye paske m te fè yon lis aktivite ke m ta renmen òganize pandan ane a. Donk, kanmenm, ap gen vant an plen è lan, men fò m gen yon lòt aktivite ankò. N ap gen plis detay sou sa lè m genyen l. M vle fè yon game night avèk zanmi m. Donk, jan non an di l lan, se yon sware kote nou pral jwe. Epi m vle naje. M te pran kou pou natasyon, men m pa vrèman fè pratik. Se prèske menm jan avèk kondi a. Donk, pandan summer an, m vle fè plis kòmsi pratik natasyon. Epi, dènye pwen m ap pataje avè nou an, M vle ale nan 4 randone omwen. Se yon bagay ke m renmen anpil. M gen yon videyo ki disponib sou chèn nan, sou youn nan randone ke m te patisipe yo. Donk, n ap wè kòman sa ye. C'est tout pour aujourd'hui. Ben, m sot pataje avèk nou kèk nan bagay ke m ta renmen fè pandan gran vakans la. E lis la long, men bon, 93 jou kanmenm. Donk gen tan pou nou fè tout bagay sa yo. Donk lis la long e m twouve ke li ase enteresan. M pa ka tann pou m viv yo epi pataje yo avèk nou kòman sa ye. E nou menm tou, si gen nan bagay ki nan lis la ke nou ta renmen fè, oubyen ke nou pa ka tann fè pou nou wè, fè m konnen. E si gen yon moun nou ta renmen viv kèk nan eksperyans sa yo avè l, pataje videyo a avèk li, epi pou l pataje l ak lòt moun ke l ta renmen fè l. Nou wè pou n pataje, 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 epi pou ka pèmèt mwen grandi chèn YouTube la. Mèsi paske n te la. Mèsi paske n gade videyo a pou rive jis la. Bye bye!